Travay kiraj yo ape kontinye nan rivyè Bretèl, nan komin Kabarè. Se CNE k ap egzekite travay sa yo ak sipò ministè agrikilti ki mete gabyon pou ranfòse dig yo epi rekalibre rivyè yo. Menm travay sa a ape fèt tou nan sidès peyi a, sitou nan rivyè Masak ak nan rivyè Marigo a. Nou envite w swiv pou plis detay yon repòtaj Inite Pwodiksyon Palè Nasyonal. Travay ki te koumanse depi plizyè mwa nan kad prevansyon epòk siklonik nan plizyè depatman peyi a ap kontinye. Pou evite moun Kabarè mouri nan inondasyon jan sa te fèt ane pase a, Ministè Agrikilti te deside entèveni, poze gabyon sou plizyè pwen fèb nan larivyè Bretèl, sitou nan veritab koub kote dlo a te fè plis dega. Twa zòn estratejik rivyè a te idantifye pou travay konfòtasyon yo, zòn yo rele veritab la, an aval pon ki sou wout nasyonal nimewo 1 an ak nan zòn abatwa a. Donk gabyon ki poze a, nou poze l sou yon total de 160 mèt lineyè ki sanse enplante. Donk se yon gabyon ki fèt a rezon de 10 mèt kib de gabyon pa mèt lineyè. Donk gabyon an l ap epouze fòm koub lan e nan sòti koub lan, donk si w ap gade l, donk nou genyen yon liy dwat gabyon an ki poze. Alò teknikman yo rele sa yon rayon de braquage. Wòl li se gide plan do k ap vini an peryòd de kri an e lè l rive donk sou koub lan, l ap kreye yon sòt de tibilans pou pèmèt ke donk li oto-kire zòn gabyon an e pèmèt ke plan do a li pa remonte pou l ta devèse donk sou gabyon an. An amon donk gabyon an nan pwen donk wo a, n a pral poze sa yo rele yon epi transvèsal k ap pèpandikilè pa rapò a premye gabyon de tèt la. Donk sa l ap poze sou yon total de ant 50 e 60 mèt. Donk l ap rantre e wòl li se pèmèt ke si ta gen nenpòt debòdeman plan do ki ta fèt pou redirije donk lam do a rantre nan rivyè a e evite pwoblèm inondasyon an ta kapab poze nan zòn sa a ankò. Answit mentnan nan do gabyon an dig la pral ranfòse. Donk gabyon an li devan, nan do l dig lan pral ranfòse e rivyè la si w gade donk ou wè pi materyo ke n mete pou te devye l pou l pa pase nan pye gabyon an. Donk nou pwal rekalibre donk rivyè a pou pèmèt ke l gen yon pwofil nòmal, donk pou dlo a li swiv chemen l swivan sa yo rele idwolik rivyè a. Travay sa se yon debi sekirite pou moun Kabarè, sitou li teni kont de etid idwolik ki te fèt la e se sou baz sa konpayi CNE te chita travay repwofilaj rivyè a, ba rivyè a gabari pou pèmèt li transpòte san pwoblèm volim dlo ki te anrejistre nan epòk siklòn yo e se sou menm done sa travay gabyonaj la fèt. Dayè, ministè agrikilti enplante gabyon an selon pwojeksyon etid LGL la, an respektan gabari rivyè a. Antretan, teknisyen konpayi CNE yo ap kontinye ak rekalibraj, drenaj, pwoteksyon bèy sou diferan rivyè yo nan depatman Sidès la pou pwoteje lavi moun. N ap rekalibre rivyè yo, ki se rivyè Sitwonye, rivyè Masak, epi la grande rivière de Marigot, ki se larivyè Sèl e Pave. Epi, bon, travay nou fè a, nou se rekalibre, nou rekalibre rivyè a de lajè, lajè an diferan andwa varye de 30 a 40 mèt. Epi nou fè dè bèj de otè 10 a 12 an dè zandwa, men gen dòt li bese, li a 8 mèt de otè.